Eske nou panse m avè Roody Roodboy? Enben si nou panse m avè Roody Roodboy ok m avè l. Wi, nèg mwen li ye. Nou santi nou fyè kounya? Nou alèz? Tankou nou menm nou pa vle kòmsi wè 2 moun k ap pale ditou. M pa konprann ayisyen parèy mwen yo ditou, ditou menm. Nou pa vle wè 2 moun ap pale, nou pa vle wè 2 moun kòmsi ki gen yon ti konvèsasyon. Nou pa vle wè 2 moun sa yo menm ditou, ditou, ditou. Nou pa vle sa menm. Depi on fi oubyen on gason nan on ti pale, yo te gentan nonm a fanm. Hein? Depi yon moun nan ti, èske Roody konn pale avè m? Nou tout nèt nou chita la, oh Paola w kraze fwaye Roody, apa m tande w avè Roody, epa m tande w a sesi, epa m tande w a sela, epa m tande w a se lòt bò. E nou k ban m relasyon an, thank you pour la relation. Thank you pour la relation chérie. Thank you pour la relation chérie. Ok mèsi pou la relation. Mèsi pou relasyon an nou ban mwen an. Kòm m pa gen relasyon nou chwazi nou ban mwen moun pou relasyon mèsi pou relasyon an. Mèsi cheri m yo. Nou chwazi. Fòk nou fè maryaj tou wi. Fòk nou fè maryaj tou. E sa fè mwen m prèske pa kole a gason sou entènèt la, ni a fanm tou. Paske depi m kole a moun nou tou banm non ansanm avè l. Kòman nou ye konsa? Depi yon fi nèke ap pale avèk yon moun li te gentan nonm li, li te gentan nèg li. Sa k pou di w? Nou sesi nou sela. Kòman nou gen ti sistèm? Waw!